telespektatè, telespektatris Storm TV chèn 2. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou pou prezante w premye sòti Event Lakay. Event Lakay, yon emisyon ki la pou fè pwomosyon pou kilti lakay. Nan emisyon sa a, w ap jwenn plizyè ribrik tankou Sa k gen nan vil la, Talan pa nou, Mòd ak kreyasyon lakay, e san n pa bliye n ap jwenn Zap. Non pa m se Angie Desravines e se mwen menm k ap gen pou prezante nou show sila. Rete branche, nan yon ti moman n ap tounen avèk prezantasyon premye ribrik nou an. Pa gen lòt kote. Depi w bezwen konn sa k ap fèt nan biznis mizik lan, se Event Lakay li ye, ok. Bon bagay. Nou retounen, mèsi a ou menm ki toujou rete branche Storm TV chèn 2. Jan nou te anonse l, n ap gen pou n fè konesans ansanm avèk yon dam ki nan mòd ak kreyasyon lakay. Se Marie Or Clermont ki pral gen pou l pale nou plis de kreyasyon li yo. Ou bezwen konn sa k ap pase nan peyi Dayiti nan zafè mòd, branche Event Lakay. Depi plizyè lane, Ayiti ap goumen anpil pou pwodiksyon lokal kapab vanse. Event Lakay santi l konsène nan fè pwomosyon e pèmèt moun ann Ayiti kou aletranje dekouvri anpil moun k ap travay nan menm lide sa a. Se konsa n te fè yon kout pye nan Matisan 23, nimewo 46, nan yon atelye de mòd ak kreyasyon ki rele Marie Or Collection and Co. Non mwen se Marie Or Clermont Jeudi ki reprezante Marie Or Collections. M se responsab Marie Or Collections, kote ke nou se yon atelye artizanal ki travay nan zafè bijou an kòn ak zo bèf. Nou fè sandal pèle, sandal an kwi. Konsa tou, nou genyen de sak lokal ke nou fè e nou fè rad tou. Sa se 7 an depi nou sou mache an. Nou te kòmanse depi tanto 2011, septanm 2011. E sesi jiska jodi an, n ap frape ase byen. Men lè nou te fèk demare, nou pa t sanse gen tout bagay sa yo, paske nou te sèlman kòmanse avèk sandal. Kote ke piti piti, nou te pran sandal an makrame, ki jodi a petèt li ra pou w jwenn li, paske ofirammezi, gen inovasyon k ap fèt, nou plis sanse chita kounye a nan sandal pèle. Sa pa vle di ke si yon moun ta bezwen makrame, ke nou p ap ba li. Men ofirammezi, nou eseye ap mache, n ap evolye avèk letan, pote tout sa ki nèf, ki nouvo pou kliyan yo. Epi aprè de sandal, nou vin sanse pase a bijou. De bijou, nou wè, faudrait-il que nou ta dwe ajoute yon ti touch ki se sakamen, e de sakamen, nou vin fini pa fè vètman. Kote ke lakay nou, nou deside si yon moun vle fè frechòp, vle chèlbè nan langaj kreyòl la, ke yo ta vle pote de bagay lokal sou yo, Marie Or Collections and Co prè pou l pote kole pou abiye yo, de la tête aux pieds alors. Atelye sa a genyen anviwon 25 anplwaye k ap travay chak jou pou reponn ak atant kliyan yo. Bon, lè nou te fèk demare, nonb lan pa t anpil. Paske se aprè ke m vin sanse pran desizyon. M te kòmanse benevòlman konsa, travay pou de patikilye. Men afòs ke m ap gen ti kliyantèl, kliyantèl, epi vin gon enkibasyon ke MINUSTAH te ap fè nan zòn nan, kote yo te gen prè de 50 enkibatè ke yo t ap prepare tou sa pou antreprenarya. Donk, m te gen chans patisipe. Se te an 2013, se te pwomosyon 2013, 2014, kote ke m fè 1 an avèk yo. La mentnan, se aprè ke m sot nan enkibasyon, yo ban mwen yon sètifika, etsetera. Epi la, mwen menm, mwen vin gen chans pou m fonse sou mache a. Se konsa m vin deside kreye pwòp atelye an definitivman. Donk, lè m te fèk kòmanse, nou pa t tèlman anpil ke sa. Près d'une dizaine. Jodi a, nou gen 25 anplwaye ki regilye e nou gen 10 kontraktyèl. Sètadi lè gen de gwo evènman, yo pote kole ansanm avèk nou, men sa pa anpeche ke yo toujou travay de lwen, menm, paske espas lan vrèman piti, nou pa ka pote tout. Anpil pakou fèt pou kokennchenn atelye sa a, selon patwon an ki tou pwofite fè konnen ke tout moun ap ka idantifye pwodui sa yo kèlkeswa nan peyi yo ta ye a gras ak Decameron Resort kote l ap plase anpil boutik. Depi 2011, menm kote nou kòmanse an, enben pa gen moun ki te ka kenbe nou. Menm kote an, y ap rele nou pasi pala nan ekspozisyon tribò babò nan peyi an. Kote ke gwo evènman ke nou rive patisipe, nou genyen Artisanat en Fête ki se yon rityèl chak ane. Nou gen Fanm an Demokrasi ke nou patisipe tou. Genyen pa mal dotèl ki fè fas kare avèk nou. E 27 out ki sot pase an, se te lansman ofisyèl Marior Collections. Kote ke menm lè te gen moun ki te gentan konnen nou deja, men nou te vle fè yon bagay pou ke nan mache lokal lakay nou, tout moun ki pa t gentan gen chans konnen kisa nou genyen, nou te, alò, sa nou fè a, lansman an se pa t sèlman pou kliyan nou yo, paske nou te vle agrandi lis lan. Se sa k fè, m te sezi wè ke 27 out, tout medya yo te avèk mwen, yo te vini nan lansman sa. Nou pa kòmsi ale gran sou teren entènasyonal lan kote ke nou fè evènman, patisipe nan event, men pwodui nou rive lwen. Paske nou gen pwodui tout Lafrans, Kanada, Ozetazini. M te gen chans patisipe an 2016 nan Festival Konpa, ki ane sa m te dwe ale, men kont teni m t ap prepare lansman an, sa fè ke m pa t deplase. Kokennchenn koze an, se ke pral gen chans la, kote ke yon moun kit ou ta petèt Chili, kit ou ta Ekwatè, kit ou ta nan nenpòt lòt Antiy yo, depi se kote ki genyen Decameron Resort, yo pral gen chans pou yo konn pwodui an. Paske nou pral genyen de pwen boutik nan tout Decameron sa. Responsab atelye a Marie Or pwofite lanse yon mesay dinite ak tout lòt designer yo pou mete tèt ansanm pou valorize kilti lakay ou ankò kilti pa nou an ki se idantite nou. Pandan y ap ankouraje Ayisyen pote rad, sandal, sak lokal e rann li entènasyonal. Lè ou menm ki an èb w ap vini, ou gen de gran tenò ki te deja la sou mache an. Donk, le mieux serait pou yo ta petèt ouvri men yo, ouvri bra yo, pou yo akeyi w. Paske ou menm ou vini ak pwòp inovasyon w, sa ka rive ke se yon touch an plis ke w t ap pote nan kilti lan. Donk, se sa ki yon ti jan parèt anbarasan pou mwen nan mòd lan, paske m ta dwe rantre nan fanmiy lan pou nou ta tout fè youn. Tu vois? Paske sa ka rive ke te genyen de gran designer dans le temps e ki jiska prezan toujou la, men sa pa anpeche ke si nou menm ki nouvo, ki fèk ap vini, nou te ka vini avèk de nouvèl touch, pote kole avèk yo, ou fason kounye an pou nou ta ka petèt fè mòd la an Ayiti vin valorize. Se menm jan an, m toujou pran egzanp sa a chak fwa ke m devan yon chèn tele. Pou ki rezon li lè li tan jodi an, m rete kwè ke li lè li tan pou ke Ayiti yo abiye, yo reprezante tout kote yo pase pou yo wè se yon Ayisyen. Menm jan Afriken an, li kite peyi l, li al nenpòt ki kote, depi l rive, yo wè se yon Afriken, li pa menm bezwen idantifye l. Ou wè sa m di w? Donk, mwen menm sa ke m ta sanse petèt di nan mòd Ayiti, ayisyèn nan, li lè li tan kounye an, paske mwen menm m sot pwouve l la avanyè. Mwen itilize karabela, mwen itilize syam. Avè l nou ka fè anpil bèl bagay. Gen teni vestimantè, gen teni pwotokolè, gen teni dekontrakte. Sètadi nou ka fè tout sa nou vle. Donk pou ki rezon nou pa, dan le tan l te egziste, pou ki nou pa tounen revalorize vètman sa yo, pou nou mete yo an evidans pou fason aske m te gen dwa pral nan nenpòt ki seremoni epi se yon karabela k sou mwen, m fyè avè l. Depandamman de jan m abiye an, mwen menm m eseye ale odela. Se sa k fè mwen menm mwen di ke sa m pote an li de la tête aux pieds. Asavwa si w rantre nan Marior Collections, ou di w pral pou tèl evènman, ou prale l te mèt se aleksteryè, Mwen ba w garanti, w ap abiye depi kòmanse nan bijou, pase pran vètman jiska sandal. Kit li te sandal wayal, kit li te nenpòt. Sètadi mwen gen e pou plaj, e pou piknik, e pou evenmansyèl, m gen de tout sòt. An 2016, kote ke dè Gwadloupeyen, dè Matinikè, yo tout yo te vini kouri apresye, achte nan men m. Donk yo montre m vrèman ke sa m fè a li gen valè, yo renmen l. Ou konprann? Donk m oblije kanmenm tenas, kenbe, jiskaske m pa di se mwen k pral fè respekte mòd ayisyèn nan pou li vin yon choz ann Ayiti. Men toutotan ke petèt, e sa k fè m vle kanpe avèk jèn yo pou m wè kijan li ka revalorize. Jis yon fason, si yo menm jèn nan yo, yo kòmanse entegre yo nan teni sa a, se si ke m rete kwè gen anpil chanjman k ap fèt nan mòd la ann Ayiti. Li fini konsa pou lanse yon mesaj pou gouvènman ayisyen an ak tout lòt enstans ki konsène yo pou mande bon jan ankadreman nan mòd la pou fasilite plis moun jwenn travay pou relanse ekonomi Ayiti a. M ap pwofite di Leta ayisyen yon ti koze. M toujou di l, m ap redi l jodi a ankò. Mezanmi, si vre nou pale de ekonomi, m ka di sensèman, se artizana a ki rete yon richès pou nou ke nou pa konnen l. Paske pifò jèn jodi a, sa k p ap travay e menm sa k t ap travay, tan pou petèt yo, lè yo pa ka jwenn djòb, yo kreye yon bagay pou yo fè. Yo ta sipoze ankadre jèn sa yo. Mwen menm mwen di l, fè yon atelye d'art, chèche pase nan tout atelye, sant de travay kote jèn nan li ye, epi gade sa l ka fè, gade sa l gen kòm materyèl. Nou menm Leta, kisa n ta dwe fè? Lè m di Leta, m wè ministè de la kilti, mwen wè afè etranjè, mwen wè finans tou e m wè komès. Paske tout sa yo ka entegre yo ansanm pou yo ta rehose kilti lan ann Ayiti. Pase, gade nan atelye, ann di yon kòdonye petèt. Aktyèlman, gen anpil jèn jodi an ki pou rezon, yo gen dwa itilize makrame, yo itilize kwochè, e genyen tou se pèlaj lan k ap bay de bèl modèl, de bagay vrèman inovatè. La mentnan gen dwa se paske sandal lan pa byen monte ki fè l pa ka sou mache an. Men Leta te ka sèlman bay de aparèy sofistike ki pou pèmèt ke yo mete yon Made in Haiti sou li, menm jan l made in Brésil, li made in China, etc. Donk Leta ta sipoze fè pote kole sa, epi kisa? Moun nan menm si an retou li benefisye 60 pousan, Leta gen 40 pousan, men omwen li konnen ke li genyen yon atelye k ap founi 50, 60, 100 douzèn sandal k ap dispatche nan plizyè peyi. E la a, lè l vin pa kapab vin kòmand lan entans, oke, li pral jwenn lòt jèn ke yo pral fòme epi men kouman sa k nan chomaj yo y ap sòti. Donk se ta ede artizan yo, paske gen anpil artizan malerezman se bra ke yo pa genyen. Ou wè sa m di w? Le mieux serait pou ta ankadre jèn sa yo epi la m rete kwè vrèman vre ekonomi peyi an t ap reyose. Eseye panse pou artizan yo paske m rete kwè vrèman yo gen plas yo nan ekonomi peyi Dayiti e yo ka rive lwen avèk kilti nou an. Pa gen lòt kote. Depi w bezwen konn sa k ap fèt nan biznis mizik lan, se Event Lakay li ye ok. Bon bagay. Nou t ap swiv Marie Or Clermont Jeudi ki t ap pale nou de kreyasyon li an. Nou ka remake gen anpil bèl kreyasyon, li fè bèl sandal, li fè bèl valiz. Deja nou swete anpil telespektatè, telespektatris enterese ansanm avèk kreyasyon Marie Or Clermont, paske nou menm nan Event Lakay nou deja sipòte Marie Or Clermont. Rapidman n ap kontinye ansanm avèk dezyèm ribrik nou, kote nou pral di w sa k te gen nan vil la, sa k gen nan vil la, sa k pral gen nan vil la. E se nan Event Lakay w ap jwenn li. Soti 29 pou rive 31 mas 2018 lan, Fondasyon Aken Solidarite te prezante 11èm festival Aken ke yo batize sou non Destinasyon Aken 2018. Yon pwogramasyon ki te rich e ladan l nou te jwenn anpil gwoup ki te fè deplasman an, tankou Ram, Barikad Crew, elatriye. Ann kite nou swiv yon ekstrè de chak gwoup sila yo. Se Richard Cavé. Dayè kote w ye a la, ou gentan fè yon lòt bagay, paske w branche sou Event Lakay. Bon bagay! Ekip sa bann anraje. Fanatik si nou chofe n ap fè tout devan, tout dèyè, tout adwat, tout agoch. Tout kote nan hip hop la lè n ap pòs pòs. Se nou ki met nivo rap kreyòl la nan la pòs pòs. Rap flow Jackson ki ba nou fòs. Bravo a la jenès. Pou nou enpeche jèn nou yo ale deyò, fò lakay nou striktire anvan. M panse se Leta ki pou striktire peyi an, travay pou jèn yo. E m ka di w, ann Ayiti, gen vòlè se vre, men pou kriz pwoblèm ekonomi peyi sa a genyen, m panse bagay yo fòk Leta tou panse sou yon lòt jan. Paske dèfwa, moun nan grangou, l oblije mòde, se tankou yon chen ki vin gen raj. M panse nèg ki vle fè move wout yo, pran sans yo menn, retounen nan yo menm. M konnen bagay yo di vre, men mesye, pito nou travay. Men m konnen ann Ayiti pa gen travay, pito n al nan travay ba nivo a. Paske gen nèg la ki pa vle fè chapant, gen nèg ki pa vle fè mekanisyen, yo di travay sa yo twò ba pou yo. Mwen menm Izolan m se yon egzanp, m te konn al aprann fè bouchin nan ri Channmas, ou konprann, pou m te ka bay tèt mwen manje. So, jounen jodi a m te chwazi chemen ki pi bon an, Bondye beni m. M panse tout nèg ki ap swiv mwen antanke yon lidè, m panse gade wout mwen an, m soti nan yon wout ki difisil anpil, men sa pa t vle di pou m t al fè bagay ki wrong. 1, 2, 3, pase! Ekip sa bann anraje! Fanatik si nou chofe n ap fè tout devan, tout dèyè, tout adwat, tout agoch. Gade yon ekip, gade yon ekip! Komite a kenbe fèm, bèl festival e m panse sa n ap fè jodi an, popilasyon Aken an ap benefisye de li. Plis moun ap vin konnen vil Aken an. Se pa yon festival yo fè pou plezi. M panse sa li menm li plis yon festival kote pou moun vin dekouvri komin Aken an. Mwen menm Izolan, se pou premye fwa m rekonèt anndan vil lan, m toujou pase deyò. Men se premye fwa, m pa t janm konn si gen anndan yon bèl vil, yon bèl vil konsa. Vil la vrèman bèl, vrèman nice. Felisitasyon avèk moun ki òganize festival la. Je nèg yo gen zam, men yo pa gen. Nèg pa m yo san zam, men yo pa ni. Manigo, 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 manigo. Depi Izolan nan blòk. Depi kilè m te kòmandan, nou gen foli kòmande. Gangsta pa vle di dan devan, bann soumoun nou debòde. Dèfwa nan street la yo pantan, lè ma baz vin debake. Gen anpil moun tou ki kontan, jan konn sa fèt yo. Tout moun konnen m se ti nèg BBC. Menm si m nèg tanperaman m pa rousi. Mwen menm wè nèg k ap pale de Uzi. Se menm defye m atake yo isi. M pa wè pouki nèg ap fè jalouzi. Paske m ap viv nan geto jalouzi. Kan pa mwen menm yo pa kwè nan dodi, nan pasaj san masaj yo te fè. Nèg pa m yo tèlman fòkè, yo pa kwè nan amatè. Lè n vini bò isit la, se toujou yon plezi, se toujou menm jan, bèl akèy. Bon, m konnen piblik, m ka di piblik Aken an renmen rap. E se pa premye fwa nou patisipe, nou, sa fè plizyè, plizyè fwa nou patisipe. dèyè sa nou ye, satisfaksyon an. Ou wè sa m ap di w, piblik la renmen rit yo, yo renmen chante yo, yo renmen bagay yo. E pou sa nou toujou la. Se rit Aken an, se chante Aken an, se chante peyi a, se chante Ayiti, se bagay Ayiti n ap chante. Nou gen yon EP ki sipoze sòti e mwa pwochen si Dye ve. E n ap fè release pou ale le 18 me nan Tatiana nan Miami, nan menm jou fèt drapo an. So, e gen posibilite ke n vin Ayiti avan, vin, you know, e prezante li. Se 4 mizik k ap ladan. N ap eseye pwodui pi souvan, men n ap mete mwens mizik deyò paske CD, full CD pa vann vrèman, e mizik yo gaspiye tou nan fason yo pwomote. So, n ap eseye fè yon fason pou n plizoumwen gen kontwòl sa k ap jwe nan radyo. Le syèl ba yo ankourajman pou ba yo. Ti mo pa m nan se yon grenn sab li ye nan lanmè a. Ou konprann? So, ou wè lè moun nan li dote, li motive, li gon bagay pozitif, Bondye wè l. Ok? So, pa gen anyen ki pral deranje moun sa yo. Ou wè sa y ap fè a, li depase yo. Ou konprann? Paske se pase n ap pase jan n di an, mwen se chak jou m panse a 12 janvye. M pa tann yon 12 janvye m pase men nan kou, bagay konsa, m pa fè sa. M viv chak jou kòmsi se te dènye jou. Ok, paske lè yon moun mande m si m ap mennen, m di yes m ap mennen. Paske m leve, m byen, m an sante, pitit mwen anfòm, madanm mwen anfòm, so hey, kisa m ka mande de plis? So moun sa yo k ap fè sa y ap fè a, se Bondye k ap fè yo fè sa y ap fè a. chak k ap gad Event Lakay nan moman an enjoy nou, jan mwen menm mwen te enjoy mwen aken. Ansanm avèk tout bèl pèfòmans sa yo, Ram, Barikad Crew, epi tout lòt gwoup yo ki te prezan nan festival sila. Nou on ti jan esoufle, n ap tounen talè pou rès emisyon an. Depi w gon evènman w ap òganize, ebyen Event Lakay la pou l fè pwomosyon l. Li la pou l al kouvri evènman an, pou l pote imaj bay tout telespektatè, telespektatris Storm TV chèn 2. Ebyen nou gen anpil evènman ki nan wout la e se pou sa ribrik Avenir lan pral fè nou wè tout evènman ki pral genyen yo. Dans le but de recueillir des fonds pour la réalisation de son premier album, le groupe SMS Créole vous invite à un grand concert de levée de fonds le samedi 14 avril 2018 à 8h PM à Vivano, le coin des artistes, rue Panaméricaine, Pétionville. À l'affiche, la chanteuse Oralie Antoine, le jeune chanteur Turley Job, le percussionniste Marc Carole, le trompettiste Maxime Lafaye et enfin Junior Dorcellus. Les billets sont en vente au prix de 1000 gourdes minimum. Pour tout contact, 48 17 69 22, 48 17 69 13, 37 69 92 06. Nou rive nan dènye ribrik nou ki se Talan pa nou. E jodi a n ap gen pou n prezante w yon jèn chantez evanjelik, non l se Oralie Antoine. Ann gade. Nan mitan yon chagren oy kwe an Dominikani. De Ayisyen chita nan batey. Pye atè, do touni. Pandan youn t ap pale, youn t ap koute, mwen di yo pa fè bri. Van nan chan grann sèlman ki tande sa yo t ape di. Youn ti koupe sa n santi a piti. Men komisyon mwen bay madanm mwen li pou mwen. Lè w ap sove lakay, si w jwenn madanm mwen plase, w a bay manman mwen li pou mwen. Koute, koute, koute. Koute, koute, koute. Event Lakay, w ap sonnen yon lòt jan, di yo sa, frè. Jan nou konnen, zanmi telespektatè, telespektatris, tout bon bagay gen yon fen. Ebyen, se la a nou kanpe emisyon an pou aswè a. Nou espere nou chak ki t ap gade emisyon an te satisfè ansanm avèk tout ribrik nou te pote pou nou yo. Randevou kase semèn pwochèn pou yon lòt emisyon toujou avèk mwen menm, Angie Desravines. Babay tout moun.